Ok, nan moman sa, se yon lè m ta envite tout moun. M ap fè de mo, di de mo priyè, pase nou pa ka fè anyen san lapriyè. Adorab e tande Pè Selès an Jezi, ankò yon fwa, Senyè, men mwen koube mwen byen ba devan prezans ou. San prezans ou, nou pa ka fè anyen, men m konnen avèk prezans ou, nou kapab fè dè eksplwa. E mwen di w mèsi pou pitit mwen yo ki akòde m pou m vini nan cho sa, pou m voye de mo pou chak pitit Bondye k ap tande m, e ni sa ki poko pitit yo tou. Pase anpil fwa nou konn konnen nou pitit, men nou poko pitit. Pase nou yon son kreyati nou ye. Bondye kreye nou a limaj li. Men se lè w vin asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, lè sa w vin pitit Bondye. Pase Jezi te mouri pou nou sou lakwa, pou nou te kab vin pitit Bondye. Pase se yon sakrifis ki koute chè pou Jezi, pou nou te kapab vin pitit Bondye. Senyè, nan moman sa, m ap mande w frape pòt kè chaken de nou, espesyal mwen menm la k ap pale. Pa gade sou fot mwen, pa gade sou peche m yo, pa gade sou inikite m yo, pa gade sou mankman m yo, pa gade sou kilpabilite m yo. E se konsa m konnen w fè m gras, e konsa gras la l ap koule. Li la pou granmesi, l ap chache chaken de nou. Menm jan li te konnen kote m te ye nan mòn, kote li t al pran m nan twou mamelad, kote li te pran m nan. E se konsa l ap chache chak moun tou nan moman sa. M ap mande nou pou nou ouvè kè nou, ouvè lespri nou, ouvè brenn nou. Anpil fwa, nou reziste. Nou pa fè konnen si nou gen yon moun ki ka ede nou. Men wi, m ap fè nou konnen Jezi kapab ede nou. Mande w sa, e pa paske ni m bon Senyè, men se pou lamou de Jezi ki viv e ki rèy o syèk dè syèk. Amèn.